Sèvitè, Sèvitè pa m pa la, pa la. Avè w la, se pou Solèy la yon ti jan ba, kanpe la. Se pou yon pwoblèm m gen la, sèvitè pa m. Ki pwoblèm? Ou konnen sèvitè pa m, ou ye frè legliz pa m, ou pa gen pwoblèm pale avèk frè pa w. Sèvitè pa m, kòm se ou menm ke nou rekonèt lontan, Wi, nou ansanm lontan, gen kèk bagay se ou menm m kapab di yo. Ok, nou pa gen pwoblèm. On ti pwoblèm m gen la. Pale fò, pale fò. M bezwen yon 15 mil pèso prete la, frè pa m. M kwè sèl ou menm ki kapab jere m sa e sèl ou menm m di sa. Pou wè kòman ou te ka ede frè w, frè pa m. Silvouplè. Ou di m 15 mil peso, sèvitè? Wi. Non, nou pap gen danje, nou pap gen danje paske frè legliz mwen, m di w sa e frè legliz mwen, li ta gen nenpòt pwoblèm ou gen an, pa gen pwoblèm mwen tcheke m, m ap ede w jan m kapab ede w la paske Bondye mete nou pou nou viv ansanm sèvitè, m pa gen pwoblèm pita vè 6 è ou mèt tcheke m. Sèvitè, se gwo bagay ou te ka fè pou mwen la wi. Nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm sèvitè. Pa gen pwoblèm, kòm ou di m nan 6 è, m ap espere tann ou, randevou m te gen avèk moun nan, m ap ba l yon lè ki ka nan 7, 8 è, paske ou menm pou ka gentan ok ansanm avèk mwen. Dakò, sèvitè pa m? Enben ok, ok frè pa m, pa gen danje. Dakò. Enben ok, ok frè pa m, ok, enben ok. Dakò, a pita. Ok, ok, ok. M gon zen pou ou. M ap tann li. Ou konn se nan sa nou fò. E pa ti zen non, apa. Ah, monchè, sa vle di pa la, tripotay m ye. Ah, monchè. Sèvitè, devine kiyès ki mande m yon lajan prete legliz la? Gen anpil gwo nèg legliz la. Sa se yon nan yo? Wi, panse byen pou wè, panse byen pou wè, pase misye m pa gen vès, bagay, toujou byen fre. Pinga e frè m konnen ki yon ti jan gen anpil otè a. Monchè, ou prèske rive, pase misye prèske li k pi wo legliz la. Ou konprann? Misye toujou gen vès li, toujou byen kostime, bagay. E, bagay m pa ta panse m di w. Frè Niko. Chè, ou menm nan mesye, ou byen ateri nèt. Ou byen ateri. Di m non, di m non. Misye mande m 15 mil peso prete. 15 mil, jan w tande a, 15 mil, youn sou lòt, 15 mil peso prete. Yon nèg ki toujou a vès. Wi, sa vle di w aparans twonpe. Aparans twonpe. 15 mil peso, misye mande m prete. Bagay m pa ta panse, m di w, bagay m pa ta imajine. Mesye. Jan m wè nèg sa zuzu, bagay toujou. Toujou an kòl. Byen kostime nòmal. Ah, ah, sèvitè, m di w m sezi. M sezi, papa. Pa gade lòm sou la. Ah. Sa l ye? Jan w tande l la. Mwen, jan w di a vrèman vre, monchè, aparans. Aparans twonpe vre, papa. Jan m wè misye ye la, m pa t panse sa pou li non. Ah, monchè. Jan w tande a, kounye a la, m pwomèt misye demen a 6 è, menn, m ap bay. Mesi frè m yo, Bondye beni nou. Oh, frè pa m, apa w gentan nan wout la dèyè nou an, m panse w rete legliz la toujou. Wi, m te nan wout la dèyè m, wi. Sèvitè, frè pa m. Wi, monchè, kounye a la, se misye m ap eksplike gen yon sèvitè ki malad legliz lan, wè sa m bezwen pou nou ka pase al wè l, e sa m t ap di l la. Bon, vrèman, menm jan w ap eksplike sèvitè a, gen yon frè k malad la, vrèman. Sa pa pwoblèm non, men m te dèyè w la, m te tande sa k t ap pale a. Jis, m te fè w konfyans antanke frè, n ap pèsevere nan menm asanble. Mwen kwè si m gen yon pwoblèm, m te ka rele w a de, m esplike w li, men m pa kwè w te ka rele frè a, m te ka di frè a sa. Si frè a, si m te vle frè a konnen, se ou menm ki m te vle konnen, m fè w konfyans, m rele w di sa, men w pa t bezwen di frè a sa, sèvitè. Non, monchè, sèvitè, si w ta panse w tande yon bagay ke m ap pale w mal, sèvitè, pèmèt m di w ou nan manti, nou pa pale w mal, sèvitè. Se pa pale mal. Jis si m di w yon bagay antre nou, sa ap rete sekrè antre mwen menm avè w. Si m gen yon nesesite, m di w li, m ret kwè l ap rete mwen menm avè w, e ou di m w ap rezoud sa pou m avè m a 6 è. Men kounye a, m poko gen, m pa menm ko gen 30 minit m pale sa avè w, yon lòt moun gentan konnen l. Konsa nou ye moun legliz? Si yon moun pale avèk nou, yon bagay kounye a, nou poko sot deyò legliz la epi nou gentan di yon lòt moun sa? Frè m, Bondye beni w wi, mèsi. Mwen kwè m kontan sa. Pa gen pwoblèm frè pa m. Ke Bondye avèk nou. Men frè pa m, monchè frè pa m, monchè, m mande w anpil eskiz. Paske non, mwen menm m te gentan padone w. Nou kondane pou nou viv ansanm frè pa m. Ou konprann? Nou kondane pou nou viv ansanm paske nou se frè an Jezi Kris. Amen. Paske n ap travay pou yon sèl papa. M konn sa. Monchè, apati de jodi a, m pwomèt ou sa p ap repete ankò. Mèsi frè pa m. Paske ou te pale sa avè m, okontrè nou te anndan legliz la, ou rale m mete deyò pou lòt moun pa t. M pa t gen dwa fè sa. M mande w padon, m mande w padon frè pa m. Sa p ap repete ankò. M te gentan padone w paske si m pa padone w, sa p ap bon pou mwen. Ke m te gentan padone w, ke Bondye avèk ou, ke Bondye beni w. Mèsi frè pa m, paske se pa tout moun ki chwazi padone w padone. Menm si sa fasil konsa, pa bliye randevou a. Se menm lè a. Pa gen danje. Epi frè pa m, m ap tou pwofite di w sa tou. Lè yon moun vini tou soti pou ke l vin di yon bagay, Pa just tande sa l ap di w lan epi pou renmen zen konn apiye l nan sa l ap di a. Ou te ka di l monchè, ou pa t bezwen konnen l, paske l te rele w l te di w sa. Ou te ka frennen m avèk tripotay li t ap ba w la. Ok, men m swete frè pa m, sa m sot di w la li rete antre nou twa. Kenbe frè m. Ke Bondye beni w frè pa m.